Bonswa tout moun. M swete ke si w nan maten, m swete w yon bòn jounen. Si w ap gade videyo an nan lasware, m swete w yon trè bòn sware. Alò jodi an, videyo sa ke m ap pale nou jodi an, se mesaj k ap veyikile sou rezo sosyo yo. Anpil fwa nou panse ke n ap byen fè, e san pou otan se detwi n ap detwi. An nou pran egzanp yon timoun ki pran yon pwason nan yon rivyè, epi l di l ap retire pwason nan rivyè a, poukisa? Paske li pè pou pwason an pa nwaye. Tandiske l bliye ke si pwason an se nan abita l ke li ye. Nan ide l, li panse ke l ap ede. E pou otan, se pi gwo mal ke l ap fè. Ebyen, se anekdòt sa ke m twouve ki un petit peu mache an rapò ansanm avèk sa m pral pale nou. Anpil fwa, nou di nou resevwa yon mesaj sou rezo sosyo yo, epi premye bagay ki genyen nan tèt nou pou nou fè se pataje l, san ke nou pa verifye kòman pou nou pataje l, kòman pou nou verifye mesaj la anvan nou pataje l. Alò, m gen anpil zanmi, anpil fwa yo voye mesaj pou mwen, men yo konn ki mesaj pou yo voye pou mwen avèk ki mesaj pou yo pa voye pou mwen, gras a Dye. Men, avan tou, se paske premye fwa yo te voye mesaj pou mwen an, mwen te gentan stope yo nèt. Mwen di yo ke jan de mesaj sa yo m pa bezwen yo, paske m pa aktive tèt mwen nan sans sa. Sa k fè mwen pa dakò pou yo voye l pou mwen, se paske yo konnen ke mwen pa branche nan sans sa. Voye foto moun mouri, voye foto y ap fè pawodi ansanm avèk prezidan oubyen madan prezidan oubyen kèlkeswa atis ke li ye an. Oubyen lòske gen yon foto, gen yon nouvèl k ap fè la une, anvan ke yo voye l pou mwen, yo konnen fòk yo verifye dabò, paske mwen menm premye sa m pral fè, otomatikman ke moun nan voye imaj la ban mwen, mwen analize. Èske tèt moun sa a li mache ansanm avèk kò a? Èske sa yo di ki gen nan kò a, m chèche ti detay yo pou wè èske nan trikaj ke yo fè, si se yon trikaj ke foto a ye oubyen ki si l reyèl. Videyo an tou, an menm tan, ou kapab detèmine èske videyo an se yon trikaj li ye oubyen èske l reyèl. An plis detay, se lè ou pral gade nan frame yo, jan yo te koupe, jan frame yo koupe an, ou kapab, se plis yon videograf k ap kapab detèmine l. Men gen kèk fwa, gen kèk videyo, otomatikman, n ap kapab wè ke se fake li ye, pou jan moun nan koupe pawòl yo, epi lage yon lòt pawòl, n ap kapab wè ke pa gen yon kontinite ki vrèman ase byen fèt. Alò, se pou nou kanpe zanmi nou, fanmi nou. Moun nan pa pral pa zanmi nou pou sa. E si l pa zanmi w pou sa tou, biznis pa l. Paske ou pa pral leve yon maten, epi premye bagay ou pral wè se moun, se kadav, se videyo kadav moun nan ap voye pou ou. Oubyen moun nan premye bagay li voye ba ou, se yon mesaj kote yon moun nan lasware li te fin gade yon fim djab, epi li dòmi l reve ke yon bagay pral pase Ayiti. Paske w t ap gad fim djab la, otomatikman sèvo w, sikolojikman, li vin kreye de fè. Otomatikman ou t ap panse a yon bagay pandan lajounen, otomatikman nan lasware ou pral reve l. Se sa k fè anpil fwa moun yo kouri di yo fè yon revelasyon adwat, yo fè yon revelasyon agoch. Pèsonèlman, mwen pa kwè nan bagay sa yo. Wi, revelasyon posib. Men, gen yon seri de revelasyon ou wè se vant moun nan ki plen, a vrè di. Alò fè atansyon a mesaj n ap sikile yo. Kanpe moun k ap voye mesaj la ba ou. E ou menm lè w resevwa l avan w voye l ale, fè de tès. Al sou Google. Fè yon seri de lòt ti rechèch apa anvan ke w pataje li. Paske anpil fwa w konn panse w ap fè byen, se detwi w detwi sosyete a. Ou detwi yon famiy, ou detwi yon moun. An nou pran egzanp, mesaj la vin jwenn yon timoun piti ki pa ta sipoze ap wè kadav. Ou kraze l, ou kreye yon sekèl nan tèt timoun sa. Yon granmoun ki fè sik, li fè tansyon, li wè foto sa yo, jounen l pase mal. E petèt tou, nou pa ta swete sa, tansyon l ka tèlman monte l epi li mouri. Kiyès ki lakoz? Moun ki di men koulèv la, se li ki tiye koulèv la. Ou jwe yon wòl, ou pral peye po kase a, d'une manière ou d'une autre. Alò, m ap mande nou pou nou fè trè atansyon. Lè nou resevwa mesaj, pa kouri distribiye yo. Dabò, fòk moun nan montre tèt li nan mesaj la. Fò l di kiyès li ye. Fò l di nan ki bi mesaj sa ye. Pa koute voice moun nan ap voye sou WhatsApp, moun nan di w li Chili, li Brezil, li fè yon revelasyon, moun nan di w peu importe, li kache dèyè telefòn nan epi l ap veyikile de mesaj ki pral fè plis mal ke byen. Paske moun sa, kisa l fè? Li travay pou Satan. Se yon anplwaye Satan li ye, l ap touche chak mwa. L ap touche kisa? Pèn, doulè. Li kreye yon eta de strès, li kreye yon eta de malè lakay moun ki pwòch li, l ap veyikile malè. Se konsa dyab la jwenn fason li menm tou pou l antre lakay ou. Paske si w t ap rete pou w ap admire jan montay yo bèl, jan rivyè lan bèl, jan lanmè a bèl, jan flè yo, jan vilaj lan vrèman bèl, ou t ap bay glwa a Bondye. Men okontrè, depi l leve, li voye yon mesaj sou WhatsApp pou ou, montre w de twa moun ki mouri. Petèt nan yon peyi byen lwen ke w pa konnen. Kisa l fè? Li strese w, jounen w mal pase. Alò m ap mande nou, silvouplè, pa veyikile move mesaj. Lè w jwenn mesaj sa, kenbe l pou ou. Lè se yon moun ki voye l ba ou, gade di, e monchè oubyen machè, mesaj sa, m pran desizyon pou m pa tande jan de mesaj sa. M pa akse m sou li. Amwenske w se yon moun ki se zen w renmen tout tan, se tripotay ou renmen tout tan, se move mesaj, se sitiyasyon k pou mete w nan kè sere, nan ou branche sur la négativité. Amwenske sa. Lè sa, n ap gen ti klan nou, n ap gen ti kominote nou, ti rezo sosyal e kominote ki baze sou la négativité.